Yeah. N ap gade Leta ap mache nan tout kwen peyi a pou fèmen legliz, yo pa vle moun rete an plen kòmsa. Tout moun dwe poze an karantèn. Mwen menm, mwen di sa, paske m wè sa, m wè feblès Leta Ayiti. Si Vilaj de Dye nan Va a ta gon legliz, yo ta di y ap fè jèn, y ap fè 40 jou, chak jou y ap priye pou legliz la full moun. Kwè m si w vle, pa gen okenn leta ayisyen, Ayiti, ki pral met pye yo nan Vilaj de Dye pou y al kanpe legliz la. Paske jan m wè la, bandi yo gen yon priyorite sou leta. Leta pa gen fòs, leta pa gen mwayen, li pa gen teknik, taktik pou l konbat bandi Ayiti. Gade yon videyo nèg yo fè. Yo moutre w de seri de manch kote yo kabloke peyi a, y ap di lapolis met pye yo atè pou vin batay avè yo. Oh. Men m ta renmen m wè krapo a tout lòt alkolit li yo ak bougòy ta fon legliz nan Vilaj de Dye nan Gravin nan va pou m wè si leta ap antre vin bloke legliz sa. M t ap prè si yo t ap vin di moun Vilaj de Dye vin poze an karantèn, jan m ap gade nèg sa yo mechan. Nèg yo bloke peyi a lè yo vle. E yo fè sa yo vle. M sonje mwen m te vini la, m t ap pase bò va a, jan bagay yo te ye lendi, ki te 15 o, non, 16 o bagay konsa. Mas, kijan sa te ye? Zanmi, mwen menm nèg Vilaj de Dye yo, ta fon legliz. Moun ap fè jèn, moun ap preche, moun an foul moun. Pa gen yon leta k ap met pye yo vin al bloke legliz la. Men, leta gen priyorite sou tout lòt ti legliz, bloke lòt ti legliz. Men gade yon defi nèg Vilaj de Dye yo bay, nèg Tibwa yo, nèg Gravin ap bay, nan va, konprann, pèsòn pa ka leve l. Jovenel achte yon bann machin, yon bann blokota. Lagonav la achte yo epi l pran pòz fè avyon vin depoze yo solèy kouche pou pa konnen nan lòt peyi yo sòti. Lagonav wi yo t achte machin yo. Se respè pou baz 5 segond. E li k ap domine aktyalite a la wi. E yo k chèf, se yo k kòmandan, yo bay lè pou pèp la mache ak lè pou pèp la antre lakay yo. Konprann? Vilaj de Dye, baz 5 segond, pa gen pase l. Premye baz m wè k nan level konsa wi. M tande ap pale nèg Savyen, nèg Savyen pa ka wè la.